Ayisyen ki te pran nan akò Montana a, pa t gen blan ladan. Poukisa yon nèg tankou Moïse Jean Charles al prefere al fè alyans ak Ariel pou l rejte akò Montana? Pou ki rezon? Sou baz w ap di Fritz Jean, Fritz Jean te vann lò, Fritz Jean te vann matyè premyè a blan. Sa sa vle di? Bon men gon akò la, se Ayisyen sèlman l ye. Ayisyen ak Ayisyen, epi w prefere al nan branch PHTK, ebyen lè sa, jwèt kiyès ou fè la? Sa vle di, lè w t al jwenn Ariel, lè w t al jwenn nèg ki rele Baltazar, n al fè pa nou André Michel yo. Sa vle di, peyi a ap byen dirije la? Prefere m te wè 1000 Steven Benoît nan tèt Ayiti. Tan se te poubèl sa k gen la nan tèt peyi a. Pito m te wè 1000 Steven Benoît nan tèt peyi a. Epi lè sa, kit ou fè l de fason inosant. E pou mal ou patisipe ou fè peyi a la. Sa vle di, e kounye a, si yon nèg gen vizyon politik, ou aspire a vin dirije peyi sa a, ou pa ka wè ki pye k ap asfizye w? Enben, lè pèp sa a, zye l kale, li di blan p ap asfizye l ankò, blan p ap met pye sou kou l ankò pou fin avè l, lè sa a, n ap wè si p ap gen yon revòlt popilè nan peyi sa a. E kè m fè m mal pou blan, paske jou ap gon revòlt popilè nan peyi sa, blan ap pase nan woulo. Lè m ap pase, lè m ap pale de blan, ti òganizasyon kriminèl ki rele Core Group la, ki regwoupe Lèzetazini, le Kanada, Lafrans, malerezman pou yo, lè ke ap gon revòlt serye nan peyi sa, peyi a pral konnen byen men vrè ènmi n. Paske yo pran souflantchou yo, yo mete la, epi se yo via tweet yo, epi y ap lage, y ap lage nan tèt Palè Nasyonal, y ap lage nan tèt Primati. Se pou sa nou pral batay, lè pral gen senatè, depite nan peyi sa, se de nèg ki pa ret a blan, se de nèg ki p ap goumen pou grenn viza. Paske misyon yo, yo fè l deja la. Ou gen dwa anpil nèg rayi m paske m pale Biden mal. Nèg la ap di w menm desann, desann atè, desann atè. Non. M pa t atè a sou Biden. Ou pa ka ap mande m desann atè, desann atè. M gen pitit, m gen madanm nan aletranje, m ap mennen yon lòt vi. Ou pa ka di m wi pou m desann atè vin batay, vin nan manifestasyon. M pa gen bil pou m peye, m pa gen timoun pou m mennen lekòl. M ap fè w wè yon bagay, ou menm ou pran l nan sans pa w. M pa kanpe kont nèg ki bon nan Biden k ap deplase, k ap kite yon peyi k chaje ensekirite. M pa kont sa. Men m poze w yon kesyon. Mwen, m poze w yon kesyon, m mande w èske 12 milyon Ayisyen ap ka pati? M di lè se krèm dè krèm peyi a, yon pwogram bidon, yon pwogram ou pa konn objektif li, ou pa konn plan l, pou mwen menm m rele l pwogram bidon. Yo lage menm, menm ankèt jidisyè yo pa fè sou ou, an nèk leve yon maten ou pran avyon ou vole ou al Etazini. E kiyès k ale se polisye nou yo ki dwe ret pou batay ki ale? Kiyès k ale se nèg ki fè metriz nan peyi a? Kiyès k ale se nèg ki fè 3 fakilte nan peyi a? Epi mwen m poze kesyon m di ke ok aprè pwogram Biden nan jan l pran tout entèlektyèl nou yo l fè moute al chita Lèzetazini sou kont moun nan. Pafwa anpil nan nou pati la tou kit ou vle l kit ou pa vle l ou pral pase anviwon 6 mwa ou 4 mwa w p ap travay. Sou kiyès ou ye? Sou kont yon Ayisyen. Ayisyen pral rive yon kote si l pa gen gwo mwayen nan men l w ap oblije deyò nan lari. Si l pa gen gwo mwayen nan men l, w ap oblije aranje w sou ki kat travay poko vini. Gen nèg k antre nèg lòt bò la, li di l ke l pa ka resevwa l. Li jis fil pou li, pou l al aranje l. Gen nèg m konnen k fil pou frè yo, l tou di frè a l p ap ka resevwa l lakay li menm chèche yon kote. Si frè w ap chèche yon kote l pa ka jwenn, yon zanmi aletranje, yon zanmi, si l gen pitit fi, li p ap pran w lakay li frè m, ou pa bezwen rayi l. Yon zanmi, li kite w lontan Ayiti, li pa konn si mizè pa fè w antre nan masisi. Li p ap gen ti gason l lakay la pou l chita ap vin fè w dòmi sou li. Li p ap vin ba w chanm pou kouche bò kot ti gason l nan ki gen 12 an. Si vye lwa nan dyab ou moute nan tèt ou, epi lè l leve nan nwit lan, gade w ou peze kou pitit gason l nan, ou panse se mennaj ou k bò kote w. Mwen se de sa yo m ap pale. M pa kont nèg ki bon nan Biden. M wè nèg ap joure m paske m ap pale de detay sa yo. E renmen Biden renmen Ayiti konsa? Èske w konprann? Yo pa ka, yo pa ka fè, yo pa ka fè djòb yo, yo pa ka fè kòb yo nan viza jan yo te konn fè l la. Bandi sal pa pèmèt Taba fonksyone pou pil lajan sou pil lajan ap fèt jan yo te konn fèt la. Al nan mande viza, w ap peye 100 konbyen dola, 160 konbyen dola, 200 konbyen dola ameriken. Yo pran yon pakèt moun vini, ou gen dwa wè kenpòt 200 moun kanpe devan anbasad, a 200 dola ameriken tout randevou sa yo nèt, e nèg yo gentan konnen se 5 viza y ap bay nan jounen an. Nèg yo gentan konnen se 10 viza y ap bay nan 200 moun nan. Men yo pran 200 moun nan parèy, fò kòb la fèt. E kòb la fèt. Lè nèg yo jwenn kòb sa pa ka fèt konsa, se nòmal pou y ap fè lòt moun ap ranpli, peye lajan agoch, peye lajan adwat, se yon kesyon de pwogram. Pwogram imanitè depi w rive. Lè gen pwogram imanitè, yo ba w kay, yo ba w tout bagay wi. M pa t wè pwogram imanitè ke le Canada te bay, te bay la Syrie. A lepòk Bachar al-Assad, peyi l nan pwoblèm lòt bò a, gè, le Canada rantre 25 mil Siryen la. Se depi, y al fè check ground sou yo. Se depi la Syrie, e pa la Syrie non, depi yon lòt peyi ki pwòch la Syrie, Turquie, m kwè se Ankara si m pa twonpe m. Y al fè check check sou yo, y al fè background yo, aprè sa pou yo pou yo pou yo voye yo la le Canada, aprè sa pou yo mete moun nan airport ap resevwa yo wi. On pakèt volan moun ki ki vini de pwòp gre yo, yo vin resevwa moun yo wi. Se moun ki bay lòt kay pou yo rete, leta lwe kote pou yo an atandan pou yo gen pèmi de travay epi pou y al lekòl pou yo fè on seri de bagay wi. Ikrenyen yo la se la menm choz wi. Depi yo rive le Canada tou ba yo, tou ba yo yon kat, tou ba yo aksè pou yo gen telefòn gratwi, tou ba yo iPad, tou ba yo kote pou yo rete. Se sa m wè k pwogram imanitè wi. Epi nou wè Biden ap rele pwogram sa pwogram imanitè, plizyè nèg Biden gentan ap rele m la a, tout lasent jounen voye kòb ba yo. Plizyè nèg Biden gentan ap rele m la a, yo an difikilte, yo pa gen kote pou yo rete. Èske m pa gen moun aletranje m ta fè ba yo l mèt yon semèn pou yo aranje yo? Epi wap pale m de pwogram imanitè. Nèg yo fè pwogram biznis yo, pwogram biznis yo. Imigrasyon aletranje se biznis li ye wi. Menm mwen pou m te vin kanadyen se lajan m peye pou m vin kanadyen an wi. Pou m te gen rezidans se lajan m peye pou m vin pou m te gen rezidans lan. Lè w ap voye fè demand lan se kenpòt 400 konbyen dola w voye avè l wi, 400 konbyen dola sa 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 sa. Poukisa yo pa banm ni gratwi? Nou tande moun ap pale nou de pwogram imanitè, nou tout chita la nan nou bagay imèl, imèl, imèl. Pral gen soulèvman jeneral la, nou pral chita lakay nou paske nou sou imèl. Enben ti kouzon nan l ap ka pati li menm. Ti kouzin ou an, fiyèl ou a l ap ka pati. Hein? Men si m pale konsa avè n, nou fè pòz nou pa konprann. Nou chita la n ap di m m deja lòt bò m ap pran bagay. Wi yo toujou di depi yon moun ap pati pou la premyè fwa, pa bagay li. M pa ka kanpe anfas pati nou. Men Biden sa l fè a l pa egare. Li konnen l gen advèsè politik. Pa gen ameriken k nan politik k ap renmen stil de pwogram sa yo, fè pil moun antre pou granmesi. Yo pral yo pral konbat li nan eleksyon l. Li konn sa, men l pa egare tou. Li konnen pral gon koup di mond. Li konnen pral gon koup di mond an 2026 lòt bò a. Li konnen pral genyen yon koup di mond dè klèb ki pral gen anviwon 32 ekip si m pa twonpe m, 12 klèb an Ewòp ki pral debake la an Amerik di Nò lakay li pou vin pou yo vin òganize an 2025 koup di mond dè klèb pou la premyè fwa. Li konnen l gon Kopa Amerika k pral òganize lakay li. Fòk gen moun ki pou al travay. Li jis fè l. An menm sa l fè a nou panse l fè l pou enterè Ayiti? Pou nou menm li panse sa l fè a la e pou enterè Ayiti li bagay? Li t ap enterè Ayiti lè misye di a depi w nan lame ou pa ka vwayaje, lè misye di depi ke ou nan lapolis ou p ap bon nan pwogram nan. Lè sa polisye ap rete pou batay, pou konsantre, pou batay nan peyi a. Paske ou te gad ou antre nan gad epi ou te konbat gang pou te pwoteje ak sèvi. Yon pwogram pa gen baliz ditou, epi tout moun antre ladan, bow, epi ou panse li t ap bon pou ou? Bon oke, si malchans, tout polisye yo se yo ki gen moun ki gen biznis Ozetazini Damerik, se yo ki gen moun ki nan lame, epi tout polisye nou yo nèt bon nan Biden, kisa n ap fè? N ap kite repiblik la bay ti lapli, bay gang yo sèlman? Se sa yo m ap pale avè nou. Epi nou pa konprann sa m ap di an. Konprann? Nou panse plizyè fanmi pa pral kraze la? Gen fanmi ki pral kraze. Ki rezon? Paske nèg la ap viv a madanm ni l marye avè l, yo gen 2 pitit, yo sou pwogram Biden se sèl mari a k bon, epi pitit li pa bon, madanm pa bon. On pwogram, e pa viza l yo pa ka tounen Ayiti. Ou la pou 2 zan, aprè 2 zan ou pa konn kisa k pral fèt, ou pa konn ki, èske moun ki te vin nan Biden ka marye a moun pou ba yo rezidans, pèsonn pa konnen. Ou pa gon leta k ap eksplike w anyen, ou pa gen pèsonn ki pou vin devan w pou vin eksplike w. On pwogram ki ret konsa k pandje anlè, yo kite on pwen dentèwogasyon. Si w wè Obama nèg nwè te pase malgre te gen tranbleman de tè, ou wè tout moun ki te sou, ou wè te tps yo bay, yo pa bay, yo pa bay rezidans pèmanan. Fò w wè moun sa yo se trèt yo ye. Fò w wè moun demokrat se trèt. Sa yo si nou pa dakò l afè k gade nou. Premye prezidan nwa Ozetazini Damerik. Tranbleman de tè pase nan peyi l tiye plis ke 300 moun. Diskou prezidan an menm nan menm semèn kote tout ayisyen mouri a. Sou prensip detay Monroe te di w ke Lamerik ozameriken an, Obama nan diskou l la l di w chak grenn ayisyen ka konsidere l kòm yon ameriken. Tout Ayisyen kontan. Misye pral vin avè yon pwogram tps. Tps la se yon viza w genyen. Yon pwogram, yon bagay ki pa pèmanan, tanporè. Swa yo ba ou l pou 18 mwa, swa yo ba ou l pou 24 mwa. Konbyen kòb pou fè l? Kenpòt 400 konbyen dola a 500 konbyen dola. Si pandan w genyen l nou ta bezwen fè yon ti vwayaje, fò w al achte yon sòt de travel document, jan yo rele l la. Dokiman de vwayaj. Sa vle di yo ouvè yon biznis sou do w malgre ou se yon pèp, pil moun ou mouri nan yon peyi. Se enterè yo yo wè, yo pa wè enterè w ditou ditou. Nèg la nèg nwè, nèg la prezidan, yon peyi kraze konsa, plen ilego ayisyen k ap viv Ozetazini Damerik, epi pou pral bay yon pwogram, ou pa di tout ayisyen ki Lèzetazini Damerik, depi se ayisyen ou ye de fason otomatik ou tou kalifye pou rezidans, depi ou pa nan vòlè, depi ou pa gen dosye kriminèl, ou pa fè l. Nèg la tou pwofite fè yon biznis k antre dè milya e dè milya de dola nan kès leta ameriken. Peye pou tps ou. W ap gen 18 mwa. Chak 18 mwa, renouvle l. Konbyen w peye? 400, 500 dola. Ebyen, chak 18 mwa, w ap peye 400, 500 dola. Biznis sa a, pou kiyès li bon? Pou Ayiti oubyen pou ou? Pou kiyès li bon? Ebyen, lè w pale pawòl sa yo, medam, mesye, nèg gen pwoblèm avè w. Lè w pale pawòl sa yo, mwen menm m di nou sa, mwen menm, e Kanadyen m ye, m gen grenn nan dèyè m pou m pale a nèg yo. Èske w konprann? Avantyè m al Lèzetazini Damerik, nèg la tcheke paspò m, lè w gade w, li gade m, li ri, li rele John Colem Morvan. Ajan imigrasyon ye, sa w pran plezi nan non m fè? Ajan imigrasyon ameriken konn nan grenda moun? Hein? Tann dat m ap vwayaje Lèzetazini Damerik, nèg janm, nèg janm double non m? La nèg la lage yon soupson sou mwen, li mete m an difikilte. M ap rele John Colem Morvan. Oh, ou wè se li, epi ou rete ou di l John Colem Morvan epi ou souri, ou ban m pwoblèm. Konprann? Gen dwa gen yon ti nòt wi k bò non m. Yon ti nòt wi k gen dwa mete. Yon ti nòt gen dwa bò non m. Yon ajan imigrasyon bò bèl John Colem Morvan. Oh! M gen gwo pwoblèm depi lò. Nanette François m salye w sou YouTube. Paske yo sispèk ke gon nèg k ap kale zye pèp ayisyen an. Men sèl sa nèg yo pa konprann. Pa t gen entènèt lontan. Si pa t gen entènèt, André Michel t ap youn nan pi gwo lidè radyo Ayiti t ap bay la. Nou te ka menm konpare l a nèg tankou Pradel yo avèk lòt gran politisyen k pase nan peyi a. Si pa t gen entènèt. Erezman gen entènèt. Gon pakèt ti achiv de tanzantan lè misye di l ap redui peyi an sann lè l ap fè pòz revolisyonè l avèk lè kounya lè l ap kraze, lè l ap souse, l ap manje a diskou l yo. Erezman gen entènèt, ti imaj yo toujou la, videyo toujou la, entènèt la ede. Si pat gen entènèt, radyo peyi Dayiti t ap vann nou André Michel, le fè ke gen nèg, lè yo rive Petyonvil oubyen lè yo desann anba lavil, yo ta tande o se André Michel la ki la, yo te ka pran l menm pou Bondye. E sa yo te konn fè nou lontan. Gon seri de, gon seri de chèn ki vini, gon seri de paj ki vini, yo vin moutre w nèg sa yo se poubèl, se dechè, se pwazon yo ye. E se egzakteman sa yo ye. E anpil nèg politisyen e sa yo te toujou ye, men malerezman pa t gen entènèt ki te pou vin pwouve w sa yo te konn ap fè. Se menm sa, sa nou wè blan ap fè nou jounen jodi a, nou kòmanse eklere, nou kòmanse gran timoun, e pèp ayisyen kòmanse konprann. E nou ka kòmanse choute a boulè wouj sou yo dirèkteman. Pèp la tande, yo tande, n ap pale a vrè ènmi yo, ki se ti mesye dam Core Group yo. Kote òganizasyon kriminèl sa nan peyi a? Kote li? Men nou nan ensekirite sa la, ki desizyon yo pran? Ki tweet yo fè pou yo bay Ariel pwoblèm? Non, Ariel se jwè yo, l ap defann enterè yo, men pa enterè pèp ayisyen. Lè Afriken yo, jounen jodi a, lè y ap fè manifestasyon, yo deplase y al fè manifestasyon an anndan baz mili, devan baz militè, devan konsila fransè, devan anbasad fransè. Nou menm mande kot baz Core Group ye? Manifestasyon nou yo kibò yo ye? Kibò yo ye? Kafou Ayopò, moute Petyonvil. Kisa nou ye? Kraze machin moun, kraze machin moun, kraze byen leta. Kiyès ki byen, kisa k byen leta? Kòb pa w ankò. Epi anbasad yo chita la, y ap pran plezi yo, nou pa al fè yo wè imaj. Nou pa al fè yo wè imaj. E pou n al manifeste devan yo, voye videyo sou rezo sosyo yo, Ayisyen ap voye bay Ameriken ki byen avè yo, Ameriken ki byen avè yo ap voye bay jounal, mwen m ap voye bay jounal yo la, ni Lèzetazini ni isit, tout sa m gen kontak yo. Hein? Y ap wè kote ke anbasad yo an difikilte, kote ke gen moun ki di ke nou pa bezwen, nou pase nou lòd sa pou nou fè peyi nou ankò. Jounen jodi a nou gen nèg nan fakilte dè syans ki konprann peyi a. Nou gen nèg anndan fakilte de dwa ki konprann peyi a. Jounen jodi a nou gen nèg nan Kiskeya ki konprann peyi a. Nou gen nèg anndan syanzimèn ki konprann peyi a. Nou gen nèg anndan INAGE ki konprann peyi a. Zye nou kale, nou wè blan p ap itil nou anyen. Se sa yo nou bezwen la kounye a. Nèg sa yo pa t janm renmen nasyon an, yo p ap janm renmen nasyon an. Yo ka renmen yon grenn moun nan nasyon an pou lajan l genyen. Yo ka renmen yon grenn moun nan nasyon an pou pòs politik li okipe. Men nasyon an, nasyon ayisyèn nan, blan an p ap janm renmen l. Ou gen dwa jwenn blan renmen w paske w bo gason. Ou gen dwa jwenn yon blan renmen w paske w se yon bèl entèlektyèl. Ou gen dwa jwenn yon blan renmen w paske w mete yon bèl rad. Ou gen dwa jwenn yon blan renmen w pou yon lòt detay, yon sèvis ou rann li. Men w p ap jwenn blan renmen nasyon, peyi, nasyon an menm. Non, jamè. Sa nou te fè a, yo p ap janm padone n. Konprann? Yo p ap janm padone l. A pa yon blan ki gen konsyans ki ka site non Jean Jacques Dessalines. Nou janm wè. Bon, m antre anndan anbasad amerikèn. Ou konprann? M antre anndan anbasad amerikèn. M wè Martin Luther King. M kontan. Poze tèt nou kesyon. Poze tèt nou kesyon. Mande èske nou janm wè foto Jean Jacques Dessalines nan biwo leta peyi a? Tankou w antre nan biwo yon prezidan, w antre nan biwo premye minis, èske lè w antre nan biwo minis finans, èske lè w antre nan biwo direktè dwàn, èske lè w antre nan biwo minis afè etranjè, nou jwenn tablo Jean Jacques Dessalines? Non. Nou p ap jwenn li. Jean Jacques Dessalines se te yon kriminèl. Jean Jacques Dessalines te touye blan. Men si w antre, w al chèche Nan tout bagay Lafrans, w ap jwenn Napoléon Bonaparte. Malgre dè milye, dè milyon de mò nèg sa yo fè, yo toujou ba yo valè paske yo menm yo pa kriminèl, e pa moun yo te touye tou. Èske w konprann? Dan pou dan, èy pou èy, Desalin reponn yo, epi desann valè yo, diminye valè yo sou sèn mondyal. Sa pa fè yo anyen. E sa fè yo anpil bagay. Nou menm sa pa di nou anyen. Nou prefere ap preche pou nou blaze Desalin. Chita la yon pakèt ti vòlè k nan koripsyon, k nan dwòg, ki nan tout bagay, se foto yo wè k nan biwo leta yo ye yo k prezidan. Kot mèt nasyon an? Kot mèt nasyon an? Kote mèt nasyon an? Tout legliz nan peyi a nèt te sipoze genyen yon pankat Jean Jacques Dessalines nan biwo yo. Tout legliz nèt, tout nèg ki swadizan yo se vodouyizan, nan badjikan yo te sipoze genyen yon gwo bagay de Dessalines. Pankat Dessalines tout kote, nan kote ki gen rapò a bagay biblik, a bagay piblik. Non. Si w wè l, si zye w tonbe sou li, w a sonje l. Si zye w tonbe sou li, w a transfòme. Se poutèt sa, e drapo Desalin nan, m pral kòmande la, drapo nwa a, tout lasent jounen pou m mete. Konprann? Desalin avantaj li te genyen, se vrè enmi l yo li te konnen. Paske depi w ka idantifye vrè enmi w, ou gentan gon pye sou kou l wi. Se sa enmi an fò a wi, li menm li idantifye nou, li fè nou pa renmen peyi nou, li fè nou wè lakay li se Bondye. E poutan lè w ap bon kafe kay blan, radòt nèt, bagay ki pa menm tiye w. Lè w ap manje yon vye grenn bannann kay blan, li san gou. Se li l manje, se li l ba w tou. San anyen ladan, pa gou ditou. Lè w ap manje yon bout yanm kay blan, pa gou ditou. Si w bezwen rayi kay blan, manje yon pwason kay blan. W ap wè ke e pa lakay ou la ye.